Bonjou, bonswa, byenveni, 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 byenveni sou chanèl YouTube mwen an. Mwen ap di mèsi ansanm avèk chak grenn sipòtè m yo, chak grenn abòne m yo, chak grenn fanmi m yo ki sou chanèl sa, ki toujou sipòte mwen, ki toujou pataje videyo, ki pa janm bouke ban mwen sipò ke nan mezi ke yo kapab. Videyo a trè senp, mwen itilize 2 diferan koulè grèf mwen mete nan tèt mwen, mwen fè yon melanj. N ap wè premye grèf la, li se nimewo 4, li pa twò nwa, li pa twò koulè tou, li prèske la koulè cheve mwen. Epi mwen itilize yon lòt grèf, mwen kwè sa, lòt grèf mwen itilize a swa nimewo 33, yon bagay konsa, m pa sonje nimewo a egzakteman, paske nimewo a pa t parèt sou bwat lan. Guys, videyo a trè senp. N ap wè ke mwen koud grèf la nan tèt mwen. E n ap wè se dwèt mwen mwen itilize pou mwen kapab wè ki kote pou mwen mete egwi an, ki kote grèf lan ye. Ki trè senp, sa ap anpeche w ke w pa pike, sa, ni tèt ou, ni dwèt ou. Paske se dwèt ou ki dirije egwi an, paske ou pa ka wè nan tèt ou vrèman vre, guys. Mwen gen plizyè videyo ke m mete deja kote mwen koud grèf nan tèt mwen, so nou ka gade yo plis, and then n ap wè sa m ap di nou an vrèman, guys. Ok guys, mwen swete nou enjoy videyo a. Videyo a trè senp, li esplike tèt li, paske tout videyo ke m fè se videyo ki toujou senp, ki esplike tèt yo, ki pa konplike, se videyo menm timoun piti kapab fè yo, guys. Ale enjoy videyo a, pataje li tout kote, kontinye sipòte videyo. Mezanmi, oh, prèske tout videyo m fè, timoun, nou pa wè bouch mwen toujou ap mache, paske m toujou gon on chiklèt nan bouch mwen, m ap moulen ki mangonmen. Bouch mwen mande dechennen nan chiklèt la, wi pitit, tèt chaje. Tèt chaje, guys. M swete nou enjoy videyo a, m swete nou renmen videyo a. And then ale eseye l lakay nou. Guys, jan m toujou di nan prèske nan tout videyo ke m mete, mwen toujou ouvri ke si nou gen yon videyo oubyen yon ti stil cheve nou bezwen pou m fè, nou kapab toujou ekri nan kòmantè yo, oubyen si gen yon koreksyon nou ta renmen ke m fè nan next video ke nou pa renmen nan videyo sa m fè a, nou kapab toujou mete nan seksyon kòmantè yo. So, mwen ouvri, mwen open pou mwen pran sijesyon depi ke li pa deranje mwen, depi se pa yon bagay ki mal, so m ap fè li paske mwen toujou prè pou mwen pote plezi pou fanmi m yo ki ap sipòte chanèl mwen an, guys. Mwen renmen nou anpil, guys. Please enjoy videyo a. Dènye grèf la, mwen mete la, mwen mete li akòl, jis pou l ka parèt plat, pou l pa parèt gonfle, konsa ke cheve a kapab kouche sou li byen, konsa ke li kapab parèt vrèman natirèl, guys. So, ou ka al eseye l lakay ou, li vrèman senp, li pa konplike. And then, lè mwen fin koud tout grèf lan, mwen te gentan mete yon defrizant nan ti cheve ke m retire pou m mete sou li an. E n ap wè ke mwen pral pase yon fè ladan li ki pou vin fè l parèt lis, kankou yon cheve ki gen pèmanant, ki pou vin fè l parèt menm jan ansanm avèk grèf lan. Epi mwen koupe grèf lan, mwen mete li sou fòm bòb, e pa konsa yo rele bagay sa, m kwè sa wi, bòb. Epi mwen mete pli nan pwent yo, epi men cheve a, men rezilta a. Men rezilta a, guys. Men rezilta a. Nou wè li trè trè senp, ok? Nou tout kapab fè sa paske li pa konplike, guys. Ok, guys, mwen renmen nou anpil. So, m swete nou te enjoy videyo a. And then please, ede mwen pataje li tout kote, pataje li nan tout gwoup, pataje li avèk yon sè, yon kouzin, yon manman, yon fanmi. So, pataje li tout kote, guys. Di mèsi ansanm avèk ou menm ki pral abòne, si w tonbe sou videyo sa pou la premye fwa, ki pral abòne, ki pral bay sipò li nan chanèl la. Mèsi ansanm avèk ou menm, mwen renmen w anpil. And then pa sispann pataje videyo m yo. E lè ou abòne, make sure ou klike sou ti klòch notifikasyon an, konsa w ap kapab resevwa yon notifikasyon chak kou mwen poste yon videyo oubyen lè mwen live chak dimanch, w ap resevwa yon notifikasyon. Love you guys, and then jan m toujou di nan tout videyo mwen, nan tout live mwen, nan fè yo m toujou di sa, pa janm sispann priye paske pa gen anyen ki enposib ansanm avèk lapriyè. Lapriyè se kle ki ouvri tout pòt, and then pwoteje tèt nou, pwoteje fanmi nou, pwoteje anviwònman nou, konsa n ap gen yon anviwònman oubyen yon vi ki pi agreyab, ki pi senp. Ok guys, n ap wè trè byento pou yon lòt videyo. Bye bye! Mwa, mwa. Bye guys, love you guys!